Lòske l kanpe, rezilta l pote konn fatal. Rezilta l konn pote konn fatal. Donk, Èske si gen lè ou gen yon manifestasyon ki ap pase tou prè w lan oubyen volim radyo an, fon ti bese l, redui l silvouplè. Bezwen pase Matisan. Aprè 1 an 4 mwa, Ariel, n achte yon sak siman 300 dola. Le pire, la mise en sac siman li fèt Kafou nan tèminal Abraham. Avèk Ariel n achte yon galon gaz 300 dola. E n ap di byen kote tèminal gaz la ye se Kafou ki rele Tor le Volant. Fò de tout konsta alarman sa yo. Sitwayen Kafou revòlte. Mouvman rele Kafou revòlte. Ebyen nou revòlte pou n di nou dwa e ki prè pou defann Ayisyen parèy. Alo, wi, depite Beauvil, èske aktyèlman la moun Kafou nan lari avèk ou? Alo? Alo? Depite Beauvil, èske aktyèlman la, piske nou remake gen anpil bri bò kote w la. Pou avwa relye 5 depatman, sou le plan jewopolitik, se lakomin la pli enpòtan. Donk, m kite l an paran pov. Mentnan, mwen kite paleman an 2020, tout pwojè yo kanpe wi. Tout pwojè yo kanpe wi. Pwojè a Kout Plaj 26, pwojè a Kout Plaj 28, pwojè a Tò 14, pwojè Kannasik, pwojè Paloma, pwojè Tò 14, tout kanpe wi. Kafou fonde an 1813. Mon frè, 209 lane aprè, se nou menm ki te sanse ap konstwi tribinal wi. Tribinal la kanpe wi. Swadizan nou gen yon minis jistis ki sot Kafou wi. Se pa bagay sa yo ki enterese yo. Kisa nou fè avèk tout pwojè Jovenel yo? Nou pa, nou tout mouri. Jovenel mouri, tout pwojè mouri. Non. Mentnan nou zòt nou menm nou Kafou, nou kanpe pou nou di nou gen gaz Kafou, fò n jwenn gaz. Kanpe pou nou di nou gen siman, yo mete siman nan sak Kafou, fò n jwenn siman. Depite Beauvil, èske. Nou pa asepte kidnapin nan komin pa nou an. Depite Beauvil. Parmi les communes du département de l'Ouest, se sèl komin Kafou ki plizoumwen gen yon estabilite politik pa rapò a moun ki t ap dirije yo, y avait une bonne relation entre dirigeants et dirigés. Lè m monte nan tèt komin nan, m etabli relasyon moun a moun, pwoksimite moun a moun. E se sa ki bay delivrans sa a. E n ap kenbe l. N ap kenbe l. Menm si m ofri vi m o molokos pou m sove komin pa m nan, m ap sove l. E aprè sa, m ap al libere lòt yo. Menm jan Che Guevara te fè l. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Mwen menm m kòmanse a Kafou, moi je monte à bord. Depite Beauvil, èske manifestasyon sa yo, yo dewoule san ensidans? Sètadi, pa gen de vyolans ladan yo? Non, manif la poko ap antre. Paske nou pa tande anyen Ariel di. Fò Ariel di bay demisyon l. Èske l dewoule san vyolans, depite Beauvil? Èske manif la te gen? Èske gen vyolans oubyen pa gen vyolans? Non. Non. Sitwayen Kafou se sitwayen nòmal. Se de moun pèzib, se de moun sivilize. Yo kanpe, etan kòm sitwayen yo revòlte. Yo revòlte pou yo di non a lensekirite, non a lavi chè, non a gaz sa k koute 300 dola, non a sak diri mentnan ki vann 800 dola. Men mentnan ou p ap janm wè yo manyen afè moun. Dabò, yon depite di pèp akonpaye yon pèp k ap manifeste, mon frè, suivez mon regard. Men nou pa ka asepte nenpòt bagay. Okontrè, bagay ki nan lari, ki twò pre lari a, yo ede machann yo mete l sou kote. Se pa nou menm non, batay la se pa batay Beauvil. Batay la se batay moun Kafou. Se tout moun yo k leve kanpe. Si w te gade sa, se te yon veritab mare imèn ki pran lari jodi a Kafou. Yè, pa t gen manif non. Yè se de 300 sitwayen ki pran lari ki lòk wi. Yo te bloke wi. Yo te kapab montre mekontantman yo pa rapò a deklarasyon ensandyè fèt pa le premye minis wi. Tanto Ariel premye minis, tanto Ariel prezidan, talon il devient roi, il devient roi, pèp Kafou di non, li pa ka wa. Li pa ka wa, nou pa ka pran l kòm wa, paske nou zòt nou menm nou kanpe. Dayè Ariel se yon pwodui ekspire. Dayè Ariel se yon pwodui ki pa gen dat d'expiration. Tout pwodui pa gen dat d'expiration, se yon pwodui danjere wi. Enben mentnan, nou pa gen pwoblèm non. Jovenel swadizan ki te eli, malgre l te eli a yon majorite fèb, men l te legal, menm si l pa t lejitim pa rapò a lapopilasyon, 500 000 moun ki te vote. Men kamarad sa li menm, kiyès ki vote l? Yon premye minis ki pa gen ni kalite, ni tit, ni kalite pou l aji nan non pèp sa. Epi jounen jodi a li menm di l ka deklare lagè. Ou ka deklare lagè, ou pa ban m pasaj Matisan. Ou ka deklare lagè, ou pa ban m manje. Nan peyi sivilize, lòske moun nan te fè yon pwomès, li di l pral bay manje, li bay manje. Donk nou zòt mentnan, nou pa gen anyen nou ka fè a yon gouvènman konsa. Se yon gouvènman defakto, se yon gouvènman ilejitim ki pa gen anyen alevwa avèk popilasyon an, ke pèp la reyini an un seul homme, en une seule femme, pou nou mete l an dewout, pou n ale. Pwojè pa l la p ap ka pase, paske pwojè l la se yon pwojè pou vann.